e respè a tout moun ki sou chanèl mwen an. Francis X9 is back. Jodi an medam levanjil la se pou nou li ye. Chak jou nap plenyen, di mesye yo pa dis, mesye yo pa dat. Men nou menm, kisa nou fè pou mesye yo? Èske w konnen se pa sèl nèg la ki kapab voye ti je t'aime pou ou, bèl ti mo damou, ou ka fè l tou. Nou toujou met nan tèt nou, gason se gason, yo gon pakèt bagay ke yo pa bezwen. Men nou bliye, gason se moun tou. Nap plenyen, oh wi, nèg la menm satiyèt li pap satiyèt nou. E sèl nèg la ki konn satiyèt? Poukisa ou pa satiyèt li tou? Of course, gen moun kòmsi ki gwo soulye, ki pa renmen love. Men map di nou sa jodi a, mesye yo bezwen love tou. Bay mesye yo atansyon tande. Envite yo soti tou. Se pa sèl gason ki ka envite fi al nan restoran. Nèg ou pou ou, ou pa vle pran swen l, nèg ou pou ou pa vle gate l, apre sa wap mache plenyen nan tout jèn, pa vre? Apre sa wa di gason pa bon. Non medam. Nou gon mòd, se lè chèk la tonbe, se lè pòch nèg la plen, nou pase men nan tèt li, epi nou fè l dous, nou pran bous la. Li pa sipoze konsa. Li pa make sense ditou medam. Nap plenyen, o nèg la pap fè nou dous, nèg la. Ou pa ka fè nèg la dous tou? Di m, bokit siwo sa, se kay mesye sèlman l chita? Ah medam, humm, bagay la pa ka fèt konsa mezanmi. Mesye yo, m pa pou nou, m pa pou fanm yo, m pou moun. Anvan n panse ke se gason, ke yo pa bezwen sesi, yo pa bezwen sa. Poko. Gason pa konn tris? Gen de pafwa, nou wè nèg la poze li yon jan, pa santi l byen, olye nou ba l lestoma nou, oubyen nou ba l epòl nou pou l repoze l, nou chita nou rablabla tankou se moulen manba, nou tankou pèpèt mayi. Nou bliye ke sètèn fwa, li konn anvi kriye, men l tèlman konnen a madanm mwen pa pran m pou yon lach oubyen bagay sa yo, li ranfòse l sou li menm. Ban m di w yon bagay, nèg la p ap plenyen avè w non, li p ap di w cheri poukisa w pa fè dis, ou pa fè dat. L ap plenyen a yon zanmi fanm ke l genyen, l ap plenyen nan mitan mesye l yo. So medam sispann vye mani sa, se sèl gason ki pou ap fè tout bagay. Ou ka fè l tou. Paske moun nan se moun li ye tou. Dèfwa l konn bezwen yon madanm, dèfwa l konn bezwen yon bon zanmi, dèfwa l konn bezwen yon moun ki la pou soutni l, dèfwa tou l konn bezwen yon moun ki pou la pou ri ansanm avè l, pou jwe ansanm avè l. Se pa chita pale anpil nan tèt mesye yo, di yo pa fè sesi, yo pa fè sela. Ou menm tou, ou gen wòl pa w pou jwe. Balans, lanmou e tankou yon balans, yon relasyon e tankou yon balans, li pa ka panche yon sèl bò mezanmi. Menm jan w konnen lè bous la plen pou pase men nan tèt li pou pran ti kòb la, menm lè l pa gen l tou fè l. W ap sezi wè ke ou p ap menm bezwen pase men nan tèt li lè bous la plen, l ap jis konnen pou l ba ou l. Men lè w fè l konsa, fi ki deyò a li menm tou, lè l pase men nan tèt mari w, l ap gentan pran 50 pousan, 60 pousan deyò a, anvan ou menm ou pase men pou pran 40 pousan an ki rete, 30 pousan ki rete a. So, gate nèg ou, nèg ou e pa w li ye, nèg yo bezwen love tou. Mesye, lè medam yo ap ban nou love, pa fè figi n di tankou mòtye kay ebenis. Pran love la. Paske gen nan nou m konnen konsa. Lè y ap ban nou love, nou, n ap fè figi e gason m ye, bagay sa yo. Non! M konnen nou sansib. M konnen nou anvi lanmou dèfwa. M konnen n anvi pou madanm nou ap di ti mo nan zòrèy nou pou n santi tout ti plim sou kò n kanpe. Men nou jis ap pran pòz gason nou. Renmen plenyen pou ti gatri. Li konnen mwen renmen tèl bagay, li pa janm achte l pou mwen. Poukisa ou menm tou? Mennaj ou renmen kepi, mennaj ou renmen mayo, kouwon, oubyen m pa konnen, mennaj ou renmen yon bagay, ou pa janm menm yon fwa di cheri men sa m fè w kado pou fè kè l kontan. Epi ou menm w ap tann an retou pou l achte bèl sandal, bèl kilòt, whatever sa li ye an, pou l fè kè w kontan. So, sa w vle di m la, se sèl nèg la ki ka fè kè w kontan. Ou menm ou pa ka fè kè l kontan. So, lanmou an se sèl gason ki pou ap, m pa konnen, kisa l ye menm la. Ou renmen moun nan, moun nan renmen w. W ap fè l plezi, l ap fè w plezi, se konsa bagay la ye. M ka konprann, ok, ou nan yon relasyon, se ou k toujou ap fè kè mennaj ou kontan, se ou menm, ou vin santi se tankou se ou ki te gason an, paske se ou k toujou ap fè l plezi. La, ou ka koupe sitirans sa, ou ka al chèche yon moun k ap fè w plezi, oubyen m pa konnen kisa w ap fè. Men, afè pou nan yon relasyon k ap demare ase byen, oubyen ki ase nòmal pou se sèl gason an w ap sitire de bagay e ke ou menm ou pa ka fè pou li, li pa make sense. Gen gason tou ki, daprè eksperyans ke yo fè, pa konn sa k rele fè fi kado, fè fi yon seri de bagay. So, yo p ap fè w li. Ou menm eseye fè l pou li, eseye di l men kisa w renmen pou wè si sa p ap chanje. Si sa pa chanje, ou ka remedye w, ou ka sekwe kò w. Men, medam, pa fè sa. Pa fè l. Ou pa ka se sèl nèg la pou ap fè w kè w kontan. So, se la m te vini jodi an pou m te kapab ban nou ti pawòl sa yo. Yo enpòtan nan yon koup. Ou pa ka marye ou fiyanse pou ou gen jan de konpòteman sa yo. E pa bliye, Francy renmen nou gran konsa.